Sa k pi bèl la ankò, la ankò li gon ti desen si w ap gade la. Yes, chérie. Kote w jwenn bèl mayo sa? Ou twouve l bèl? Oh, li bèl wi. Oh, Ayiti devan, Ayiti dèyè. Oh, li bèl wi. Ti mesye ap travay wi, ou pa gen pou fi? Bon, yo ka gen pou fi wi, but pou kounya la, chérie, sa w gen w fache konsa? Non, ou mèt pale, m ap tande w, m ap tande w, m ap tande w wi. Bon, pou kounya la, se ble avèk wouj ke yo gen. But yo gen lòt koulè, so. M ta renmen gen blan tou si wap achte pou mwen boubou. Se pa pou jan de gason tankou w yo. Oh. Pou m ta achte, pou m ta achte mayo ba ou. Kòman? Epi bèl mayo sa m ta achte ba ou. As a matter of fact, se yon esplikasyon m vin fè w. Esplikasyon? Kilès ki Nadège? Hein? Nadège. I don't know, m pa konn okenn Nadège. Nadège, kilès ki Nadège? Nadège, Nadège. Ah! Nadège! M kounye a m sonje. Nadège se yon kouzin lontan m. Wi, kouzin mwen. Oh, yon kouzin ou? Wi. M gen 20 tan ansanm avè w, epi m pa janm konn Nadège sa a, m pa janm konn kouzin sa a. Men cheri, èske m konn tout kouzen w? Non! Ou pa oblije konn tout kouzin mwen. Oh oh, pou valè fanmi m genyen cheri. Nou te dwa gen 1000 konbyen tan ansanm pou se pa konnen yo non. Oh oh, ah cheri. Se paske se kouzin ou li ye ki fè li tèks ou li di w konsa bagay la te bon yèswa. Hein? Bagay la te bon yèswa. Bagay la te bon yè swa, li ta renmen w fè menm bagay la pou li yè swa. Ok, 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 ok. Cheri, se pa sa, e pa jan w panse l la, cheri. Se pa jan w panse l la, non. Ya, kòman l ye? Men ke, se yè swa. M gen kèk tan m pa janm wè kouzin mwen. Mwen deside m al wè kouzin mwen. So, lè m rive, m frape pòt, pòt pa ka ouvè. Non, non, ou can slow down. Ou pa ka sou tansyon. Non, ou pa ka sou tansyon, monchè. Ok. Go ahead. M ap tande w. Finalman, lè m wè pòt la pa ka ouvè, m fout pòt la yon kout pye, m antre. Lè m antre Gelin, mwen jwenn kouzin mwen kouche sou do. Li malad nan tèt, li malad nan je, li malad nan nen, li malad nan bouch, li malad nan tout. Bon, bout anba l menm, gade, sa pa itil li anyen. So, kè m fè m mal. So, m mande kouzin mwen, m di, nan ka m sa m wè w la a, kouzin, nan eta sa w ye la, ou pa ka fè anyen pou tèt ou. Èske gon bagay ou ta vle m fè pou ou? Malèz pa ka menm pale menm. So, li fè yon ti efò, li di m, Maken, m di wi kouzin. M ta renmen w fè yon ti espageti avèk sosis pou mwen. Cheri, ou konnen m bon nan espageti avèk sosis so m pran tan mwen, m ranje yon espageti avèk sosis pou kouzin mwen, m pa kache di w. Kouzin mwen manje espageti. Lè m rive sou sosis la, li manje sosis, li manje sosis, vant deboutonnen. Ah, epi se pa anyen non. Kounye an la, se sosis avèk spageti w ap mache fè pou kouzin ou, right? Kouzin ou Nadège, right? Li pa anyen, cheri. Ya, li pa anyen. Kounye a la, ou pran m pou yon makak. Ou konn sa pou fè? Ale nan Pòblès, achte yon pat fig, chak maten kale yon grenn met nan bouch makak la. Men cheri, kòman ou ta ka pran m pou makak? Si w pa t pran m pou makak, m pa kwè ke ou ta di m konsa ke kouzin ou malad, w al fè spageti sa sosis pou li. Li sèlman manje sosis la, sosis la li vale glòt. Cheri, Right? Cheri, yon bèl grenn fanm konsa m ta pran pou makak. Non, paske w pran m pou makak. Men cheri, mwen di padon. Non, se laverite. Wi, m pa di se pa laverite non. Nou menm gason, se pa fòt nou. You know what? As a matter of fact, m pa gen tan pou sa. M pral travay, m pral travay, sa w ap fè, ou konn ki sèvis w ap rann mwen? Ranmase tout rad ou yo. Mete yo nan yon sachè, soti deyò la, soti lakay mwen mwen. Cheri, sa son mal konprann, son mal konprann li ye cheri. As a matter of fact, bil yo m t ap peye a, m p ap peye yo ankò. Menm 10 dola m te konn ap fè che, m te konn ap peye 10 dola, m ap peye 10 dola fè cheve w, m ap peye 5 dola pou fè bab ou, chak semèn pou m ap ba w 15 dola pou al fè, pou al nan babè, so mwen m p ap fè sa yo ankò. Nou menm gason nou pa abitye avèk lè nou gen yon bon fanm, nou pa konn kòman pou n jere yon bon fanm. Li pa fasil pou n jere yon bon fanm, fò n gen nenpòt 4, 5 fanm. M pa kapab. Cheri! Wè? Eske nou wè pwoblèm ap janm fini hein? M ap fè ti reklam pou bèl ti mayo sa byen pwòp. Bon anyway, m p ap kite sa pou mwen ale. Si pa bliye si nou bezwen ti mayo sa kote pou n jwenn li se www.greenlightandversion.com. Bon m al dèyè fanm nan tande se li k pye ti bab mwen m ap vini m pral dèyè l. Kolangèt!